Salut tout moun, m ap di nou bonjour or bonsoir, m pa konn ki lè n ap jwenn ti videyo sa. Ok, so mwen se Lady Douce, ankò yon fwa mwen nan kitchen nan, mwen pral kwit yon ti diri kole a pwa byen grennen, ok, ke se konsa mesye dam mwen yo renmen l. Mwen pral itilize Lady Douce epis lan pou bay diri an yon bon gou. Nou ka wè men chodyè an ansanm avèk lwil lan, li gentan cho. Mwen pral pran 2, like, 2 kiyè epis. Wi, Lady Douce epis. Nou wè, epis lan byen bèl, byen gra. Mwen pral lage l nan lwil lan pou l kwit. Nou fè yon ti kal ankò. E mezanmi, pa bliye kiyè nou itilize, nou mete l nan epis lan. Piga nou mete l nan lwil cho an pou n al mete l bak nan epis lan, li p ap bon. Li pral bay epis lan move sant. So, si nou gen lòt kiyè pou nou brase li pou lè n ap fri an, itilize lòt kiyè a, ok? So, kounye a, m ap kite epis lan byen fin fri nan lwil lan, epi pou m ajoute pwa ki gentan bouyi. Mwen menm, lè m ap kwit diri kole, mwen renmen mete yon ti kokoye ladan l. So, mwen te gentan mete kokoye an bouyi depi lè pwa a t ap bouyi. Li kwit ansanm avèk tout pwa a. Montre nou, sa se bèk kokoye an mwen te ajoute, m pa t mete tout non, m te mete yon mwatye ladan l, ok. So, nou wè epis la byen fri la. Epis la byen fri, epi epis la santi bon. Epis la santi bon anpil. Epi nou pral ajoute pwa ladan l. Tann mwen yon ti moman, m ap vini. So, kounye a nou wè mwen pran yon lòt kiyè pou m ka brase li, pou m make sure li melanje nan lwil lan. So, gen anpil moun ki fè erè sa, menm kiyè yo pran epis lan, tankou kiyè sa m te itilize pou epis lan, se avèk menm kiyè sa yo pran, yo mete nan chodyè a. Non, li pa bon. So, epis lan fin fri jan mwen vle, jan mwen vle li fri an. So, kounye a mwen pral ajoute pwa a ladan. Pa bliye, mwen pral kwit yon ti diri ki byen grennen pou mesye dam yo. And sa se dlo pwa a, nou wè jan li ye, li yon ti jan blanch. Poukisa li blanch konsa? Se paske kokoye an te gentan bouyi ladan l. Se sa k fè dlo an, li konsa. Bon, m brase l pou nou ka wè. Wi. Se paske kokoye an te gentan bouyi nan dlo an ki fè li parèt konsa. So, se menm dlo sa nou pral ajoute nan diri an. M ap retounen ankò yon fwa, ok? So, kounye an, pandan ke pwa a nan lwil lan ansanm avèk epis lan, mwen pral ajoute lòt ti seasoning, ou konnen kòm se fanm kreyòl nou ye, fò manje a gen bon gou, nou pral ajoute lòt ti seasoning tankou magi, m pa konnen si gen moun ki renmen mete pwav, mwen m pa mete pwav nan manje m. M pral ajoute sèl e mwen p ap itilize nenpòt sèl. Se gwo grenn sèl lan mwen itilize mwen mete nan manje m. Epi n ap retounen, nou pral mete ti piman, nou pral mete ti pèsi, bagay sa yo pou bay manje a bon gou. So n ap retounen ankò, ankò yon fwa pou nou ka wè kòman ti diri gregrennen sa ap demele. Ok guys, apa de Lady Douce epis lan mwen ajoute nan diri an. So mwen gen lòt ti lòt bagay tou mwen toujou mete ladan yo, tankou m ta di w ti goya yo, mwen use yo tou, mwen pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Aprè sa m mete magi, m mete yon ti piman avèk bè lili. M pa konn si nou gen bè lili nan zòn bò lakay nou, but mwen menm mwen gen bè lili nan zòn pa m, so mwen itilize li nan diri an. So kounye an nou pral lave diri an pou nou ajoute li nan pwa a, paske dlo a gentan ap bouyi. M pa vle pou pwa a kraze koz li gentan yon ti jan kwit depase. So kounye a la mwen pral lave diri an pou mwen ka ajoute l. M pa kache di nou mezanmi, anndan kay la santi bon ansanm avèk bon epis sa ki sot fri nan lwil la. Ok mesye dam, an nou al lave diri an kounye a. Mwen pa konn pou nou menm, but ti diri sa se yon ti diri mwen renmen anpil. Sitou lè m ap fè diri kole, diri blan, li bay manje an, tankou m ta di w, li gon lòt taste. Diri sa gon lòt taste diferan. So mwen renmen li, mwen toujou kwit li. But mwen pap ba nou manti, mwen kwit diri jòn anpil. Akoz ou konnen maladi deyò an, lè w kwit diri jòn nan, li pi an sante ke lè w ap manje diri blan. So nou wè m sot mete diri an la nan sink lan la, nan yon paswa. M toujou lave diri m nan yon paswa, m ap lave l pou m ka ajoute li nan dlo an k ap bouyi an. Ok? Make sure nou toujou lave diri yo wi mezanmi. Ok guys, diri an fin lave. Rezon ki fè mwen toujou lave li nan yon paswa, se paske mwen pa vle lè m pral leve li pou m mete li nan chodyè an, mwen mete li avèk dlo. Paske pafwa lè w ap leve diri avèk men w, ou tou leve li ansanm avèk dlo. So lè m mete l nan paswa, mwen ka souke li pou dlo ka sòti ladan l. So kounye a, ann ale ajoute l nan dlo pwa k ap bouyi an. Ok guys, nou wè m ap ajoute. So, pandan, pa bliye, pandan n ap ajoute diri an, toujou ap pase kiyè ladan l. Toutotan w ap ajoute, pase kiyè ladan l, ok? Bon, mwen vire kamera, and then pou m ka pase kiyè nan diri an. Nou wè? Toujou ap pase kiyè lè n ap ajoute diri an, de fason ke pou l ka byen melanje, pou l pa fè boul on bò. Lè l fè boul on bò, sa vle di tout sizonnen yo p ap rantre nan diri an, ap gon bò ki pi gou pase lòt. Especially lè w mete magi nan manje, pafwa m konn wè gen moun ki kwit manje an, kou leve on kiyè met nan bouch ou, se on kiyè bout magi ki rantre andedan bouch ou. So, si ou pa ta vle malè sa rive w, toujou make sure ou byen brase manje an pou tout bagay ka melanje ladan l. Ok? Ban m desann dife an. Paske pa bliye m te di nou se yon ti diri grennen m pral fè, so sa fè l pa gen anpil dlo, m pa vle pou diri an pat. Talè n ap retounen ankò pou nou ka wè kòman diri an ye, especially koz lè dlo a fin desann, mwen pral toufe diri an. Ok guys, dlo a gentan fin desann nan diri an, lè l rive pou l toufe kounye an, m gentan pase kiyè ladan l. So kounye a mwen menm, m pa konn kòman nou toufe diri nou. Mwen menm se yon, se aluminium mwen use. Mwen use aluminum foil pou m mete sou diri an, m kouvri l, and then pa bliye desann dife a anba l pou pa boule manje a, ok? Sitou pou moun k ap jere zen sou Facebook. M konnen gen anpil nan nou menm medam ki boule manje konsa. M konnen zen yo gou, se vre. Pou yon rès sa pa rive nou, toujou desann dife an anba diri an. So, mwen mete aluminum foil lan sou li. Se sa mwen itilize. And then, kounye a mwen pral kouvri li avèk yon kouvèti. M ap kite li pou li toufe pou yon 15 minit yo, paske mwen m pa nan prese. M ap desann dife a ba anpil, ok? So, kounye a la menm, mwen gen yon ti barbecue ribs mwen pral prepare avèk epis Lady Douce lan ankò. So, m ap retounen pou moutre nou preparasyon ribs lan. And then, jan m pral fè ribs lan, l ap byen vit, epi l ap trè fasil. Ok guys, kounye a nou pral atake ribs lan. Ribs yo se bèf yo ye, paske mwen menm mwen pa manje vyann kochon. So, sa n ap gade devan m nan la, se yon ti bonm ki gen dlo avèk sitwon ladan l. Ou konnen nan kilti ayisyen an, avan nou kwit yon vyann, nou toujou make sure nou netwaye vyann nan, nou lave l epi nou chode l. So, bonm dlo sa ou wè la avèk sitwon ladan l nan, mwen pral mete l sou recho an pou l ka chofe. Men, sometimes ou ka kite l fè yon ti bouyi tou si w vle, si w ta vle pou sitwon an byen rantre nan dlo a. Apre sa, w ap desann li, epi tou mete vyann nan ladan l. Lè w fin lave vyann nan, wi, mwen pral moutre nou tou kòman pou nou lave vyann nan tou, pou vyann nan pa santi kri. Epi yon lòt bagay mwen renmen itilize ankò, dlo sitwon sa, se yon dlo sitwon mwen renmen itilize. So, mwen pral use li pou mwen lave vyann nan, e mwen pral use li tou pou mwen sizonnen vyann nan, ok? So, ann nou mete dlo sa sou recho a pou l ka kòmanse chofe. Ok, men vyann nan, sa se ribs lan. Mwen sot koupe sitwon, mwen lage sitwon sou yo, kounye a la menm m ap lage yon ti sèl, pa bliye, dlo sitwon, nou ka ajoute dlo sitwon tou, mwen gen dlo sitwon la. And mezanmi, toujou gen ti Clorox nou bò kote nou, toujou gen ti Clorox spray nou bò kote nou akoz de maladi ki rele coronavirus, COVID-19, sa se yon lòt non yo ba l tou. Toujou genyen l bò kote nou, nou ka wè la, mwen menm mwen gen nenpòt 2 nan kitchen nan, de fason M ap fè manje, m ap clean, m ap spray pou m dezenfekte. E especially mwen menm lè m ap fè manje, mwen pa renmen kitchen mwen gen sant grès, mwen pa renmen kitchen mwen gen sant vyann. So, lè nou wè m fin fè tout travay sa yo la, mwen pral pran Clorox spray mwen, mwen pral itilize pou m make sure pou kay la santi bon, pou l santi Clorox. Pran anpil prekosyon avèk coronavirus sa, mezanmi, paske bagay yo anpil deyò an, se nou menm ki pou pwoteje tèt nou, lòt moun pa ka pwoteje nou, ok? Lave men nou souvan. Epi mwen wè gen anpil moun tou k ap fè reklam pou, y ap di moun yo pou yo lave men nou. Mezanmi, ki seri de moun mwen wè, se nèg fouye men yo anba dlo a retire. Non, mezanmi, fòk nou lave men nou byen. At least, menm pou yon bon yon minit pou nou ap lave men nou, foubi men nou, rantre nan fant dwèt nou, do men nou, anba zong nou. Make sure nou savonnen pati sa yo byen pou nou ka elimine tout bakteri a ki ta kole sou po nou. Pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou, pwoteje zanmi nou, pwoteje youn, pwoteje lòt. So, mwen pral kòmanse lave vyann nan. M pral make sure mwen byen pase sitwon an, foubi vyann nan de fason pou vyann nan pa genyen move sant. M wè moun yo ban mwen ribs lan, mezanmi, yo pa koupe l. So, m pral oblije chèche yon kouto pou mwen koupe l pou tèt pa m. Paske timoun yo p ap pran l konsa non, mezanmi. Fòk mwen koupe ribs lan one by one, ok? Ok, kounye a nou ka wè, mwen fè tout koupe yo, mwen oblije mete yo nan size konsa. Li pi bon. De fason, lè moun yo ap pran manje an, si y ap pran youn, y ap pran de, yo ka jis rale l. So, kounye a la, mezanmi, nou wè mwen sot rache venn yo, mwen koupe yo an bout bout ribs, bout pa bout. So, kounye a la, mwen pral ajoute yon ti vinèg ansanm avèk yon ti vinèg avèk nan dlo sitwon an. Kounye a la menm, mwen pral foubi vyann yo. Make sure, mezanmi, nou foubi vyann nan. Ou wè sitwon sa yo m koupe la, se pou nou foubi vyann nan. Gen moun ki konn lave vyann yo avèk zoranj si, but mwen pa gen zoranj si la pou le moman. Nou pa bezwen okipe nou, paske mwen mete anpil vinèg, anpil dlo sitwon, epi mwen koupe anpil sitwon, mwen pral foubi vyann nan ansanm avè l, ok? Epi lè nou fin lave vyann nan, nou pral chode vyann nan. So, lè nou fin chode vyann nan kounye a, se pwosès, lòt pwosès nou pral fè an, eskize m, lòt pwosès nou pral fè an, nou pral marine vyann nan ansanm avèk Lady Douce epis, avèk kèlke lòt ti bagay ankò, ok? So, rete la, pa deplase. Make sure nou fin gade tout videyo an pou nou wè kòman pou nou fè ribs rapido presto, jan panyòl yo konn di an, pa gen pèdi tan nan ribs sa. Li pral kwit la byen vit, byen fasil, epi ti cheri, mwa, se koupe dwèt, ok? Men dlo an, sa se dlo cho an, pou m ka chode vyann nan. So, nou ka wè vyann nan pa dèyè an, mwen sot byen lave l la, mwen sot byen foubi l ansanm avèk sitwon. So, kounye a nou pral chode vyann nan. Ou konnen nan kilti pa nou ayisyèn, lè n ap fè manje, nou pa renmen kwit vyann avèk san ladan l. So, mwen menm, mwen toujou make sure lè m mete vyann nan nan dlo cho an, mwen kite l fè yon ti tan pou l chita, pou l ka tire tout san ki andedan zo yo. 'Cause lè nou just mete l, gen moun ki konn pran dlo cho an, yo just vide l sou li. Non, mwen m pa fè l konsa. Mwen kite dlo a still sou recho an, mwen desann dife a, pou dlo a pa bouyi avèk vyann nan. Se yon fason pou l ka toujou gen heat ki ladann nan. Mwen renmen heat lan, pou heat lan ka tiye tout vye bakteri a, si gen san andedan zo yo, pou l ka atake yo tou, paske m pa pral kwit on vyann epi pou l ap bay san. Pa gen sa ditou, ditou, ditou. Ok? So, kounye a se chode, n ap chode ribs yo. Kite ribs yo chita la pou yo byen chode, pou tout san ka sòti nan zo vyann nan. So, nou pa kite l chita nan dlo an, mwen menm mwen toujou kite l chita tankou jan m di nou an, pou yon bon 10 ou 15 minit yo. Si m ta vin gade mwen wè san ap sòti ladan nan zo yo, mwen kite yo chita pou yon ti tan ki pi long, ok? So, nou ka wè sa m ap di an, nou ka wè la nan zo an, nou wè kote san ap sòti. Sa k fè sa, se paske chalè an ap rantre andedan zo an. Nou wè jan li gentan ap bay san? So, mwen menm, mwen pral kite li chita nan dlo cho sa pou jiskaske mwen pa wè okenn ti san ap sòti ladan l. E gade grès ki gentan moute anlè tèt dlo a, mezanmi. Nou konnen vyann bèf se yon vyann ki gen anpil grès ladan l. So, m ap desann dife a vrèman ba, de fason, nou wè sa m ap di nou an? Èske nou wè? Nou wè jan san ap sòti ladan l? Non. Lè w kwit yon manje, especially vyann, ou kite san tonbe nan sòs lan, l ap fè li kri, l ap ba li sant kri. Sa se yon move sant li ye. Moun ap menm panse ou pa konn fè manje akoz de sant kri sa. Non, li pa bon. So, toujou make sure lè n ap tranpe vyann nan, avan nou mete l nan epis, avan nou mete l bouyi, toujou make sure vye san sa yo pa rete nan zo vyann nan. Ok, mezanmi? M ap kite l chita toujou jiskaske mwen pa wè okenn san ap sòti nan zo a. Ok! So, kounye a la menm, preparasyon n ap fè kounye a, se preparasyon epis lan. Pandan nou genyen vyann nan ki nan dlo cho k ap chode pou nou make sure nou tiye tout bakteri a nan vyann nan ansanm avèk san ki nan zo vyann nan, m ap fè preparasyon epis lan pou m ka marine vyann nan. So mwen menm gen plizyè ke kèlke bagay mwen use lè m ap fè epis pou m mete nan vyann. Tankou dlo sa, se yon dlo mwen renmen anpil. Dlo moho an, mwen renmen l anpil. Sa k fè sa, paske li bay vyann nan bon asid. Avèk kèlke lòt ti bagay nou ka ajoute nan epis lan. So mwen gentan mete yo nan yon ti bòl. Kounye a m pral ajoute Lady Douce epis lan ladan l. And then, mezanmi, ban m di nou yon bagay ankò. Lè nou ap pran epis lan nan bokal lan, toujou eseye use yon kiyè ki pwòp, ni piga li cho. Lè w fouye kiyè a nan epis lan, pa mete nan lòt bagay ankò. Si ou fini, ou fin pran tout epis lan, kounye an, wi, ou ka itilize kiyè a paske w konnen ou pa pral fouye kiyè a nan bokal epis lan ankò pou pa bagay li. So, m te gentan mete tout bagay ladan l, ou wè, m te gentan mete tout bagay nan dlo moho an. Tout ti lòt ti bagay sekrè mwen te gen pou m te ajoute, mwen gentan ajoute yo. Pou ki rezon mwen fè l konsa? M pral esplike nou pou ki rezon mwen fè epis lan konsa avan mwen marine vyann nan. Rezon, se paske lè w fè li konsa, li pi bon pou mete li sou vyann nan de fason pou tout spice yo ka tonbe nan vyann nan kòrèk. Paske lè ou pran, chak bagay ou pran, ban m debouche sa la pou m ka montre nou. Ok, si chak bagay ou pran, w ap vide sou vyann nan, pop, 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 w ap vide sou vyann nan. Sa k vin rive kounye a? So, vin rive, gen yon bò ki gen plis epis pase yon lòt. Se pou rezon sa ki fè mwen toujou pran yon ti asyèt, mwen melanje epis lan, mwen byen brase l, mwen make sure tout bagay byen rantre, byen chita, de fason lè m vide l sou vyann nan, pou vyann nan ka byen marine, ok? Epi ankò, m ap di nou yon lòt bagay, lè nou gen plizyè epis n ap itilize nan yon manje, mezanmi pa ale fò. Pou ki rezon mwen di pa ale fò? Pa ale fò, se paske gen nan sizonnen yo ki deja gen sèl ladan yo. Gen nan yo ki gen anpil sèl. So, si w prale fò, kisa k pral vin rive? Manje a pral vin sale nan men w. Jiskaske moun p ap ka manje manje a, e menm si yo ta manje l, yo p ap ka enjoy manje a. So, se pou rezon pèsonèl, mwen toujou di nou, ban m mete yon ti poud magi. Mete yon ti poud magi la. M potko mete. M fèk ajoute yon ti poud magi. Men bokal poud magi an. Se bokal poud magi sa mwen itilize. So, toujou make sure nou brase epis lan apa, mezanmi. Make sure nou byen brase l avan nou ajoute sizonnen sou vyann nan. So, sizonnen sa li pare, li gen tout bagay. Li bon, li gen asid. Ban m goute l pou mwen, ban m fouye ti dwèt mwen tou piti. Ouh! Ouh, lè m di li gou an, li gou. Oh yes! Oh, li gou anpil, li gen bon asid, li gen bon sèl, li pa sale. Oh, li gou, li gou. Timoun, li gou anpil. So, toujou make sure nou byen brase epis lan. Toujou make sure tout bagay melanje avan nou deside vide l sou vyann nan. Mwen gen yon ti goya la. Ti goya sa fè mwen renmen li, se paske li bay vyann koulè. Paske mwen pa yon moun ki use pat tomat nan vyann, ni lè m ap fè sòs. So, bon, m ajoute yon ti goya la, wè ti goya ki nan pakèt yo. Mwen ajoute l, se paske li pral bay vyann nan yon bèl ti koulè lè m vide l. And then, gon lòt bagay ankò, mwen fè eksperyans ladan l. Se sa k fè m ap di nou yo, gen anpil bagay m ap eksplike nou la, mezanmi, se paske mwen fè eksperyans ladan yo. Nou wè ti pakèt sa jan l ye an, gen moun ki pran l, yo jis ap, yo vide l sou vyann nan. Sa w konnen k vin rive lè konsa? On bò nan vyann nan wouj, on lòt bò pa pran koulè. Pou ki rezon? Paske ou pran li, w ap souke l sou vyann nan, gen bò ki vin pran, gen bò ki pa pran. Se pou rezon lakèl mwen toujou make sure mwen fè epis mwen avan mwen brase li, make sure tout bagay an plas avan m al lage li sou vyann nan. Ok? So, kounye a la, pa bliye, nou still gen vyann nan ki chita nan dlo cho. Li prèske fin bon, m sot tcheke l la, li prèske fin bon. Se sa k fè mwen te vin kanpe pou m te ka fè epis lan. Lè m retire l nan dlo cho an, mwen pral sizonnen vyann nan. M pa kache di nou timoun, m ka manje sa la san l pa ko al sou recho. Lè m di nou li byen gou an, li byen gou, byen gou. Epi yon lòt ti bagay m ap di nou de epis Lady Douce lan. Epis Lady Douce lan se yon epis ki fèt avèk yon baz natirèl. Tout sa k ladan l, se atè a l sòti. Se yon plant li ye. Pa gen sèl, pa gen okenn bagay chemikal ladan l, non. Tout sa ki nan Lady Douce epis lan, li òganik. Ok? Se nan plant. Se yon plant ki sòti atè menm. Eskize pou sa m di an. Toulèka, an nou retire vyann nan pou nou wè si l bon, si l ka sizonnen. Ok, guys, dlo a tèlman vin cho, li te kòmanse fè yon ti bouyi, but mwen fèmen li nèt kounye an. So, jan n ap gade la, ou wè tout sa nou wè anlè a, se vye grès ki te nan vyann nan. Avèk sa yo, tout sa yo se san yo ye. Tout sa n ap gade anlè yo se san. Mwen menm mwen pa fouye kiyè, mwen gen utensils, kiyè ki gen de lang yo. Li pi fasil pou ka leve vyann nan. Ann leve vyann sa, ann nou gade zo an, nou wè. Èske nou wè san ap sòti ladan l? Pa gen san k ap sòti ladan l. So sa vle di, chalè dlo an tiye tout vye san nou te wè k t ap bay talè yo ladan l nan. So kounye a nou pral retire l nan dlo an pou nou al sizonnen vyann nan. Nou wè tout vye bagay sa nou wè anlè yo, bagay sa yo pa sipoze al nan vant nou. Bagay sa yo pa bon ditou, ditou, ditou. So, mwen leve plizyè la pou m gade. Mwen wè vyann nan byen anfòm, li byen chode, li pa gen san k ap sòti ladan l. So, kounye a li prepare pou nou mete sizonnen ladan l. An nou al jere sa. E nou wè, mwen still gen sitwon yo nan dlo an. Se pou nou make sure kite sitwon an nan dlo an de fason pou vyann nan ka toujou gen bon sant. Nou wè, tout sa m leve la, nou pa wè san ap sòti nan ribs yo. So, antoulèka, an nou retire dlo sa. An nou clean vyann nan pitit. Fò nou clean vyann nan mezanmi pou nou pa manje vye bagay. Epòk sa yo, bagay yo frajil deyò an, se nou menm ki pou pwoteje tèt nou, pa gen lòt moun k ap pwoteje nou. Ok, ah, men ribs yo. Si n ap gade la, m ap gade se yon ti sitwon m ap prije sou yo la ankò. Ribs yo fin chode, yo clean. Pa gen san k ap soti ladan yo ankò, nou ka wè. So kounye a, nou pral mete epis sou vyann nan. So, m pral ajoute epis kounye a. Bon, m leve bòl la paske bagay avèk kiyè sa, li pral fè m pran twòp tan. Nou wè, epis lan mwen te prepare nan bòl lan. Mwen ap vide sou li. Nou wè jan epis la byen tonbe sou li. Wi, m te fè sifi pou l te byen rantre nan vyann nan. So, kounye a mwen pral souke yo pou pati ki pa jwenn yo, pou yo jwenn. Se just yon ti souke m pral ba yo la. Mwen gen enough epis. Akoz m te gentan brase l. So, tout vyann nan ap jwenn epis nòmal. Ok? So, mezanmi, nou wè jan li bon lè nou gentan prepare epis lan pou nou mete sou vyann nan. So sa m pral fè kounye a, mwen pral souke li, m pral make sure tout pati poko genyen yo pou yo ka jwenn. And then, mwen pral retounen ankò, mete vyann nan sou recho an. But mwen p ap ouvè dife anba l fò, m ap kite li sou low. Pou ki rezon? Paske mwen pa vle kwit li sou recho an, se steam mwen vle pou m steam vyann nan. Rezon mwen pral fè sa. Vyann sa se yon vyann bèf li ye. Paske timoun mwen yo, yo gentan ap tann manje an la, yo pa ka tann ankò. Vyann sa se yon vyann bèf li ye. Si m pran l, m al mete li anba fou an jan l ye an, li ka pran yon ti moman pou l kwit. So, sa m pral fè, mwen pral mete l sou recho an, mwen pral steam li pou yon 10 a 15 minit, distans sa pou kò vyann nan ka gentan lage, epi kounye an, mwen pral mete rès lan anba fou an pou l ka fin kwit li. Mwen pral bake li anba fou an. Se pou rezon sa, depi n ap fè yon manje, especially se vyann nou pral mete anba fou, nou ta renmen pou pwosès lan, se yon pwosès ki pli vit, mete l sou recho an pou steam ni. Steam ni avan, pou kò vyann nan ka lage, epi tou apre, ou ka mete li anba fou an pou l ka fin kwit li. Ok? So se sa mwen pral fè la, paske vyann bèf sa se yon vyann ki tèlman di pou l kwit, m ap oblije kite pou l steam first. Epi tou steam nan bon anpil. Pou ki rezon li bon? Kòm mwen pa t marine vyann nan depi yè swa, pou bon asid avèk sèl ta rantre ladan l. So lè w mete l sou recho a, w ap steam li, sa se yon lòt fason kounye an, tout epis lan pral rantre andedan vyann nan, li pral vin bay vyann nan yon bon flavor. Flavor vle di bon asid, bon sèl. Pandan l ap steam, tout sa yo pral rantre andedan vyann nan. So kounye a la, bon m fin brase li, souke li pou pati ki pa gen, tankou ti pati sa yo. Epi tou grenn pa grenn mwen pral leve yo tou pou m pase yo nan epis lan avan mwen mete li nan bonm nan ki pral steam li an. Ok, mwen fin make sure sizonnen an byen rantre anndan vyann nan. So kounye a la menm mwen mete vyann nan back sou recho a ankò. Mwen pa ouvè dife a fò non, paske mwen pa vle pou l bouyi, menm dlo li pa gen ladan l. Se steam mwen pral steam vyann nan de fason pou kò vyann nan ka lage. M ap just kouvri l. Kouvri l la. M ap siveye l tanzantan pou bon lafimen rantre andedan vyann nan pou sizonnen yo ka byen fè travay la, ok. Oh, mezanmi, men diri an, m te di nou l ap grennen, yon ti diri byen grennen. Oh, chalè a ap moute frape screen telefòn nan. Oh, men li, men li. Nou wè jan diri a byen bèl, byen grennen. Ooh, bon bagay. Pral desann li. Ooh, èske nou wè mezanmi, nou wè diri an? Men ni. Lè diri an byen toufe. E, gon lòt pwoblèm ankò, diri sa se yon diri ki gonfle anpil. Mezanmi timoun, m pa kwit anpil diri non pou diri an plen bouch chodyè a konsa. Diri a gonfle. Oh, li gou tou. Ok, mes amours, nou ka wè kounye a vyann yo fin steam, ribs. Mwen te mete nan bonm nan, mwen t ap steam li sou recho an. Ou wè jan kò yo lage, ou ka menm wè gen nan yo k ap sòti nan zo a. So, kounye a la menm, next preparasyon, mwen pral mete yo anba fou an pou yo ka fin kwit anba fou an. Nou wè jan kò vyann nan lage lè w steam li avan, paske mwen pa te gen tan pou m te kwit tout vyann nan nèt anba fou an, li ta pral pran twòp tan. Nou konn kòman vyann bèf ye, vyann bèf se vyann ki pran anpil tan avan li kwit. So mwen pral mete l anba fou an la pou fou an fin kwit li, pou li byen griye. And then apre sa, mesye dam yo, si yo vle mete barbecue sauce sou li, y a mete l paske se pa tout moun ki renmen vyann yo avèk barbecue sauce. M pa kache di nou, mezanmi, vyann nan gen bon gou, li santi bon, li gen bon epis ladan l. Pou jiska mentnan nou ka still wè nan epis yo. Mwen te brase avan m te mete l sou recho an pou l te ka pran chalè dife an. Nou still ka wè yo sou vyann nan. So kounye a la menm, se nan fou mwen pral mete plato sa. Se konsa pou nou fè ribs ki p ap pran tout jounen an avan l kwit. Bon jan de ribs. Santi bon, epi l gen bon gou. So, pa bliye pase pran order epis pa nou jodi an pou manje nou ka gen bon gou, pou manje nou ka cho, pou manje an ka santi bon. Lady Douce epis li ye. Se sa k ap mennen nan manje la pou le moman, ok? Mezanmi, vyann nan tèlman bèl, m pa vle yo tire kamera sou li. Nou wè chalè k ap soti nan vyann nan? Nou wè jan vyann nan gentan ap tonbe nan zo an. So, lè w leve zo sa w mete l nan bouch ou, vyann nan ap fonn andedan bouch ou. Timoun, bon ti bagay. Bon ti bagay de liks, bon ti bagay delika. M pa kache di w, dam yo rele Lady Douce lan, li gen 10 dwèt li wi. Li konn gou bouch li. Ok. Epi, avèk epis Lady Douce lan, pa gen fo. Pa gen fo ladan l ditou, ditou. Vyann nan tèlman bèl, m pa anvi retire kamera sou li. Se tande m tande yo di konsa, oh, timoun ki fèt isit pa renmen manje manje ayisyen. Se pa lakay mwen cheri. Paske mwen menm mwen gon jan mwen fè manje an, yo pa ka pa manje l. Ou wè jan m fè ti diri an la, mwen fè ti barbecue sa pou yo, epi mwen pral kwit vegetable, vejetab, pou m mete sou kote diri an. Avèk ti vyann sa, m pa kache di w tout moun pral clean asyèt yo. Lè yo fini la, menm dwèt yo y ap souse. Se pa lakay mwen timoun ki fèt isit pa manje manje ayisyen. Se pa lakay mwen ditou, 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 ditou. Lè m fè manje yo, pa gen bri, pa gen kont, pa gen pale anpil. Tout moun, se rale kiyè yo, yo chita, yo manje, vant deboutonnen avèk kè kontan. Ok guys, apre tout kanpe, woo, ok, so manje a resi fini, mwen te fè yon ti vegetable, mwen te mete bò diri an, paske m pa t ka manje diri a sèl konsa. So nou wè kòman ribs lan sòti avèk diri an. M te di nou m pral kwit yon ti diri ki grennen. Ebyen men ni, men ni. So lè a rive pou m manje, m gentan prepare m manje la, m gentan gen ti diven mwen la k ap tann mwen. So kounye a la mwen pral manje. M gentan konnen manje an gou. Pou jan m wè l santi bon la, li pa fouti pa gou. Ok? So, si nou te la, nou t ap pran 2 kiyè tou. Kòm nou pa la, m ap manje pou nou. Alright guys. M ap di nou pa bliye pou tout moun k ap gade videyo sa, pou nou subscribe li, de fason lè m ajoute lòt videyo pou nou ka jwenn yo, ok? And then pataje videyo an and like li. Silteplè, rann mwen ti sèvis sa. Make sure nou peze subscribe bouton an, abòne chanèl lan, like videyo an, epi pataje l. Di nou mèsi. Pa bliye, òdè ti epis pa nou an. Lady Douce Epis, nan moman sa, se li menm k ap fè aktyalite. Thank you guys, pou tout moun ki te pran tan yo pou te gade ti tèt videyo sa. M konnen gen anpil bagay nan videyo a ke n ap aprann ladan. So, ban m love lan. Just peze ti bouton abòne an. And then, like li, pataje l avèk yon zanmi w e yon fanmi w. Mèsi.